Dre. Dre ou gentan la, sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman tout bagay ye? Kòman sante nou ye? Sa fè lontan nou pa wè. M evite parèt paske lè m parèt, lè m parèt bagay yo, bagay yo, bagay yo pa. Nèg yo pa santi yo byen. So, m oblije fè yon ti kache, m oblije fè yon ti, fè yon ti rete, rete nan nich mwen. M espere nou anfòm, m espere tout moun anfòm. M espere, m espere sante yo anfòm, m espere e tout chinwa, chinwaz mwen yo. E m konnen, m konnen peyi a pa bon. Nan moman m konnen, m konnen bagay yo pa fin oke. Men m espere nou tout byen, m espere nou tout gen sante. E se sa k pi enpòtan. Ann tann nou rive, ann tann nou rive a 30 mil. A 30 mil pou m kòmanse pale, pou m kòmanse pale avè nou. Ki è l ye pou nou anba la? 7 è, 7 è 4. Ann di nan 5 minit. Sa nou pral fè 30 mil nan 5 minit non, vin fè moun rayi m plis la ankò la. Fè yon ti poze. Ann tann 10 minit. Èske w wè? Barbie, mon amour, chinwaz mwen. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Yo, Instagram, li lè pou Instagram mete, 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 mete pou tout chinwa m yo ka pale avè m, pou yo ka di m, pou yo pale. Se pa kòmantè pou m ap gade, non. Ou wè sa, wè, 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 wè. Nan 4 minit, wi. Mesye, èske nou wè efò mwen? Kisa m fè pou sa? Hein? Èske m fè yon bagay? Non. Mesye, se yon lanmou l ye, ti mesye. Èske nou ka goumen kont sa? Nou ka goumen kont volonte Bondye? Non. Men relax, se kalm pou nou kalm, poze. Kite m enjoy, kite m enjoy. Lè n ap fè pa nou an, m pa di nou anyen, m kite nou. Nou pa janm wè m. Ya, kite m jwi, kite m, kite m, kite m, kite m, kite m! M ap tann 10 minit la, m ap tann 10 minit la pito. Èske nou wè gen fòse, pa gen fòse? Èske nou wè m nan di pataje live la, pataje, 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 non. Se yon lanmou, nou pa ka goumen kont sa, ti mesye. Se pa mwen menm ki fè l, se pa nou menm ki fè l, se pa moun ki fè l la, nou pa, nou piti devan l. Relax. Just relax. Kite bagay la jan l ye a. Yo. Mèsi, m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou anpil. E Anvan m kòmanse di nou mèsi, ban m tann 10 minit la, ban m tann 10 minit la. Li 6. Ann tann toujou, ann tann yon 3 minit. M espere fwa sa, fwa sa m fò. Pou m ka pran kèlke chinwa, kèlke chinwaz pou nou fè ti pale jodi a. Non, kounye a m fò, se annik tap, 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 epi boum. 7, nan 3 minit ankò, m ap kòmanse pale. M ap kòmanse di nou mèsi nan 3 minit. Paske nou pa ka, nan ti 7 minit sèlman pou nou fè sa la, mezanmi. Ah! Ah! 8, 2 minit ankò. Nan 10 minit la, n ap 35, bon. M poko menm fin pale menm. 35 000. Sa vle di la, ti mesye, si nou te byen avè m la, nan espas don ti bagay, si nou pa t twò, twò egri, nan espas, ann di nan 10 minit la, m te ka fè nou kado, mwen ak chinwa m yo te ka met ansanm la, epi nou fè nou kado yon ti 35 000, ti 35 000 dola pou n al trip. Pou n al manje, pou n al bwè. N ap fè shit. Bon, li t ap gentan 36 000. Ou konprann? Li t ap gentan achte plizyè de ces petits Gucci. Li bay Louis Vuitton. Ou konprann? Li t ap achte kèlke ti, kòman lòt mak yo rele ankò? Lòt mak nou abitye mete yo. Kounye a menm, e sa k pa mwen menm. 10. Bon. Chinwa, m ap kòmanse pa di nou mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi pou tout bagay. Mèsi pou pasyans nou. Mèsi pou tolerans nou. Sitou pou sa. Sitou pou mak la. E nou pre-order. Nou pre-order, yon pre-order ki dire, ban m wè, 2 mwa, 3 mwa. Malgre sa, nou rete pasyan, nou pa di krik, nou tann, nou tann. Malgre m pa t tèlman satisfè de kalite tisi yo nan kèlke bagay, pa egzanp, hoodie yo, m pa t trè satisfè. Ann di kalite logo a tou, m pa t twò satisfè, men m lanse l kanmenm, m lanse l kanmenm, m voye l ba nou, e m kwè nou ka konstate ke hoodie yo, kalite yo pa t twò yes. Yo pa t twò yes, men nou pran yo kanmenm, nou pran yo kanmenm. Mèsi, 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 mèsi pou sa. But kounya, nou k ap gade, se pa menm bagay la. Se yon bagay, ou konnen se yon bagay m fèk ap antre ladan l. E pa domèn mwen. Donk gen ti fay k ap genyen, ou konprann? E ti fay sa yo se De tanzantan, m ap amelyore yo. But kounya, nou yes. Nou ok. Nou lanse. E sit la open. E kontinye, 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 kontinye achte jan n ap achte a. Pou jwenn yo, foto, foto epi tag mwen. Foto epi tag mwen pou nou kontinye fè nèg yo, fè nèg yo, fè ti kè nèg yo manje yo, fè nèg yo. Fè nèg yo fache. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. M pap janm sispann di nou mèsi. E mèsi paske nou te sold out e pre-order a. Mèsi pou jan n ap order kounya la. E m pap ba nou manti. Brèf, brèf, brèf. Lè nou kòmanse jwenn bagay yo, jan m di nou an, foto. Foto epi tag mwen pou m repost, pou m reposte nou. Pou nou afiche nou nan figi yo. An gwo bout foumi, an gwo bout bèt. Avan nou rive nan tablo a, avan nou rive nan tablo a, nou poko ap rive nan tablo a kounya non. Nou poko ap rive nan tablo a kounya non. Avan nou rive nan tablo a, e ann fè yon ti rale sou stage la. E stage la se, m wè gen anpil nan nou ki tag mwen. Gen anpil nan nou k ap tag mwen chak jou. Se pa wè m pa wè, se pa konnen m pa konnen nou anvi wè m sou stage. E se pa mwen menm ki pa vle vin jwe pou nou tou. Ou konprann? Se pa mwen menm ki pa ta, ki atis ki pa ta renmen al enjoy a fanatik li? Ki atis ki pa ta renmen kanpe devan fanatik li ap enjoy a, ou konprann? Pou nou rankontre, pou n ap fè foto, pou n ap pale, e pou jan nou konn abitye fè l la. Ki moun ki pa ta renmen sa? Se pa mwen menm ki pa vle vin jwe pou nou. Ann pran egzanp. Yo ofri m 6 chif deja. M jwenn apèl pou Taraz deja. Poukisa m pa asepte? Sa k pase? Jeff Bezos mwen ye oubyen patnè, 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 kòman misye rele? Rich m rich oubyen sa k genyen menm? M pa rich a ce point là. Ou konprann, gon pwovèb ki di w, gon pwovèb ki di w, lavi miyò pase byen. Lavi miyò pase byen. E pito m la, pito m la, e jan n ap gade m la, e tan se rest in peace n ap ekri, oubyen tan se yon lòt bagay, oubyen gon bagay ki rive m n ap ekri, oubyen, ou konprann? E pito m la. Nou pa di p ap genyen non. Nou pa di p ap gen stage non. E sa ka rive, sa ka rive. Ou konn wè lè w gon pitit, ou konn wè lè w gon pitit, epi ou wè ou manke pèdi l. Bon, menm yon machin ou genyen, ou manke pèdi machin nan, ou vin renmen l plis. Nan ben, se sa k rive m a manman m. Ou wè manman m nan moman an, depi l tande stage, depi l tande pwogram, ah, m p ap ba nou manti, nou konn paran. On ti pye atè a, nou met on pye atè a, epi nou vin nou fè on bagay, nou fè on bèl bagay, on gwo bagay. Men pou le moman, e, m p ap ba nou manti, e, franchman, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Menm si karyè m pa t restren, menm si m te lib, m pa wè mwen menm ki pral nan metòd gig la ankò. Paske gig Nou an 2023. E lè w fè yon gig, nan metòd gig la, pa egzanp, ann pran metòd gig la, pa egzanp. Metòd gig la, ou ale ou envesti ann di pou pi piti 15 000 dola, ou fè yon videyo, oubyen ou fè 3. Ann di 3 pou 3, 3 fwa 15, ou gentan pou 45 000, pou pi piti. Apre sa, ou ale, ou tante chans ou. Ou di, ok, m pral lage m wè, ke si sa mache, oubyen si m lage sa, sa mache, oubyen sa fè yon ti hit, oubyen lòt la fè yon mega hit, la. 5% chans ke ou pral pase, ou pral fè lajan vrèman. E lè, ann di sa ta mache, pwomotè kòmanse rele w. Konbyen kòb ou pral jwe? Ou pral jwe pou 10 000 dola. Men nan 10 000 dola sa, èske se menm bagay ke an 2008? Oubyen an 2010, 2013, 2014, 2015? Non. Ou vin gen plis depans pou fè. Nan 10 000 sa, fò al achte, fò al enpresyone moun, fò al achte yon vès, fò al achte yon vès Gucci, fò al achte yon tenis Louis Vuitton, fò al achte yon bagay, epi si gon de sekirite avè w, fòk ou lage ba yo, ka rete w yon konbyen? Yon 2000 sou chak gig. E m di 10 000 la, se maksimòm. An 2023. M pa konn pou nou, men m gen 34 an. Nan yon mwa, m ap gen 34 an. Paske ti vizaj la parèt jèn pou nou panse se yon ti jèn mwen ye. M pa yon ti jèn kounye a. M se yon granmoun mwen ye kounye a. 34 an, e lè pou m gade, pou m fè yon gòl. M poko gen yon fanm sou do non la. Sa k ap pase konsa? M poko fè yon gòl. Sa e lè pou m panse pou m fè yon gòl. E ki di gòl, di fòk, di responsablite, di fòk ou bay. M pa ka nan metòd gig la ankò. On gwo bagay, wi. Paske metòd, m pral gen enpresyon m ap refè, m al refè sa m t ap fè. Nou gon etchanmay ki satire, men. Nou gon etchanmay ki satire, sa, li pa, li pa, li pa. Franchman, metòd gig la, pou mwen menm, li gen dwa mache pou ou. Li gen dwa mache pou ou menm k ap gade m la, oubyen si w se yon atis k ap gade m la, li gen dwa mache pou ou. E ou gen dwa fè gig ou, epi, e ti, sa ou antre a, ou envesti l, e ou fè 5000 la tounen 10, ou fè 10 tounen 15, 15 tounen 20, 20 tounen 30. Ok, la, ok, pa gen pwoblèm. Men pou mwen menm, mwen wè se menm bagay yo m pral refè. E jan m di nou an, chinwa gen dwa gen yon konsè ki, m fè yon gwo bagay, epi nou. Yon gwo konsè, jan m ap jwenn pwopozisyon yo, ok, wi. Sa wi. Jan m di nou an, si m rive konvenk tèt mwen, e m konvenk manman m, petèt, ann di nan, m pa konnen, Bondye k ap deside. Nan tablo a, lè m rive sou stage, n a wè kisa k fèt. N a wè kisa k fèt. Si m fè yon kwa, enben nou tou fini la. Pa gen stage. Li fini konsa. Nou just fini l san stage, san anyen. Men si nou wè gon ti kwochi tchèk tchèk ki fèt, manman pitit, Mare vant. Pral gen enèji, pral gen W anlè, pral gen vole, pral gen egri, pral gen kè kase. Pral gen kriye. Jan m di nou an, gen posiblite. Men pa prese. Paske sa m viv, nou pa viv li. Sa fanmi m viv, nou pa viv li. Tout moun renmen lajan, tout moun, san lajan ou pa ka fonksyone. Èske, kisa m ka fè san kòb? M pa ka fè anyen san kòb. E se pa rich m rich. Se pa rich m rich ki fè ke m ap jwenn pwopozisyon m pa asepte. Pou di nou konprann. La, souri ki nan bouch manman. Si chif sa yo y ap pwopoze m nan, li pa, yo pa, yo pa anyen devan souri lè m ap gad manman m, m wè manman m ap souri, m wè kè l kontan, l ap gade pitit li, l ap jwi pitit li, ou pa konprann. E si chif la pa anyen devan menm, menm avèk pè despri m, m alèz lakay mwen, m ap enjoy, m ap gad fanmi m, frè m, ma sè m, m ap, ou konprann, m ap enjoy mwen, li pa anyen devan sa yo. E lè nou rive nan yon faz kote ke nou prèske pèdi lavi nou, n ap konprann, n ap vin wè lajan s on. Ti bagay, w ap vin, yo, w ap vin wè enpòtans chak ti bagay, chak ti, ou konprann? W ap vin wè lajan pa anyen. Se paske ou menm, ou poko, ou menm k ap gade m la, k ap kòmante la, ou poko rive nan yon faz kote ke ou wè shit. Shit, m pa ta pral wè manman m ankò, oubyen ou pa ta pral ka manje ankò, ou pa ta pral ka pale ankò, gen zanmi ou te gen, ou pa pral wè ankò, oubyen gen de, ou poko nan faz sa. Tann lè w rive nan faz sa, kounya w a di, shit man, poukisa misye pa met pye l atè a, misye pa sesi, misye pa sela, misye pa this, misye pa that, man. Nou pa gen menm objektif tou. Ou konprann? Chak moun pa gen menm vizyon. Bondye kreye chak moun a yon espri, a yon je. Nou tout pa wè menm jan. Nou tout pa panse menm jan. Nou chak gen yon jan nou wè. Ou menm lè w ap gade m, ou wè fòk, ah, fò misye ta pwofite, fò misye ta si, fò misye ta sa. Mwen menm lè m ap gade w, m wè w idyo. M wè w pa konprann anyen a lavi. Ou konprann? E sa w rele opòtinite pou m, pou ou, men menm pou mwen menm, se. Èske ou konprann? Nou chak wè, nou chak jije on jan. E gen moun wè k ap kòmante la, se yo pa renmen m vre. Ou pa ka kont yo pou sa, paske yo pa renmen m. Se pa fòt yo. Lè yo gade, lè yo tande, yo pa renmen sa yo tande a. Good. Èske sa depann de mwen? Non. Ou pa renmen m. Men kisa m ka fè kont sa? M pa ka fè anyen kont sa. Èske m ka goumen? Non, m pa ka goumen a sa. Paske l pa depann de mwen. Ou pa retwouve w nan mwen. Se Bondye t kreye w konsa. Lè w gad Wendy, w di, ah, m pa retwouve m nan misye, m pa si, m pa sa. Sa se ou menm. But, mwen menm, mwen gon jan m wè lavi, mwen gon jan mwen viv, e m renmen pè despri, m renmen kalm, e nou ka wè m pa janm parèt isi a la pou m vin ni joure, ni goumen a pèsòn, ou mèt di sa w vle sou mwen. Ou mèt di sa w vle, ou te mèt di Wendy, nenpòt sa w te vle di a. Ou te mèt di nenpòt sa w te vle di a, ou p ap janm wè m vin la pou m di, ah, e bagay m reponn epi ou reponn, m reponn, nou fè yon takotak. Non, ou lib. Ou lib pou di sa w vle. Ou anvi joure, sa se ou menm menn. Bondye kreye w a yon libre arbitre. Ou ka di sa w vle. Ou ka chwazi di byen, ou ka chwazi di mal a bouch ou. Men, lè w di mal la, èske l depann de mwen? Èske m ka chanje yon bagay a sa? Pa egzanp, ou menm k ap gade m la, ou anvi kòmante, ou anvi joure manman m. Èske m ka kenbe dwèt ou m fè w pa fè l? Non. Enben kounye a, lè w fè l, poukisa sa pral afekte m? Poukisa m pral fache pou sa w fè a? Non. M pa ka fache paske l pa retire anyen sou mwen. Lè m gade m wè m toujou Wendy, m toujou gen fanatik mwen yo toujou la, chinwa m yo toujou la, m manje, m dòmi, m leve, so. Ou ka di, ou ka di, ou ka di sa w vle men. Ou ka panse sa w vle. Epi chak moun viv jan yo vle, jan yo renmen. Se pwoblèm nou se ke nou vle pou moun viv jan nou wè l. Jan nou wè mond lan, se konsa nou vle mond lan ye. Nou vle mond lan ale a sans nou. Tandiske Bondye kreye chak bagay nan plas yo. Bondye kreye Wendy. Nou tout vle Wendy, epi nou youn pa t sot nan vant madan Didi. Kounye a la pou Wendy retounen dan le tan, epi fè papa w rele Didi, epi mete jèm nan nan testikil li, epi pou l al renmen a madan Didi, epi pou l fè w pou Wendy. Men se volonte Bondye pou Wendy Wendy. Èske w ka goumen kont sa? Non. Kiyès ou ye? Pou kiyès ou pran w? Nou te mèt te mete nou a 150 mil, a 10 mil, 20 mil pou nou fè ti konplo, pou nou si, pou nou sa. Èske nou ka goumen kont sa? Non, nou pa kapab. Konsa tou mwen menm mwen pa ka goumen pou m chanje anyen nan sa fè m fèmen bouch mwen. Paske tout sa k ap fèt se volonte Bondye, men m pa ka chanje anyen kont sa. M son yon ti imen men, ki la k ap viv men, ke Bondye mete, ki gen yon misyon, ki, yo, men, pou, m pa konnen. M ap eseye chache ki wòl mwen nan lavi. E ou menm chache ki wòl ou nan lavi. Bondye pa t kreye w pou vini, pou te vin rayi, pou ap joure entèl, pou joure entèl, li p ap itil ou anyen, my man. Ou pa konprann, chache yon bagay ou kreye a vi w, epi ou fè yon bagay, epi lòt moun nan fè yon bagay, paske fòk gen tout moun, se pou sa Bondye kreye blan, li kreye nwè, gen chinwa, gen, ou konprann, gen pyebwa, gen kay, gen tout, nou jwenn tout bagay yo. Nou vin nan yon mond kote ke nou jwenn tout bagay nan plas yo. Epi nou menm, nou pa konn pou kiyès nou pran nou. Ah, men fò sa e pa sa, fò sa pa ta la, fò sa pa ta la, fò sa pa ta la, nou vle chanje tout bagay. Non, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Chak moun gen yon jan yo viv, gen yon jan yo wè bagay yo, gen yon jan yo konprann li, e chak moun gen yon bagay yo renmen. E sa k fè m pa kont pèsonn. Lè w ap opine de mwen, lè w ap joure, lè w ap si, ou gen dwa pa renmen m, sa se dwa w pou w pa renmen m. Ou gen dwa di sa w vle a bouch ou, se dwa w pou w di l. E men, e pa opine sou sa nou pa konnen, sispann joure, sispann joure, e pa sa, joure a p ap itil ou anyen, goumen an p ap itil ou anyen, paske l p ap chanje anyen nan lavi w. Ou konprann? Brèf, sa se te yon parantèz. E kounye a la, an nou rantre nan tablo a. An nou rantre nan bagay serye kounye a. E nou pare? Nou pare. Nou pare. Nou t ap mande pou traka. Ebyen men traka pa ansyen Wendy, an di, wi, ansyen Wendy, nou bezwen ansyen Wendy. Nou pa ka mande m pou m vin ansyen. Pou m ta vin ansyen, fò m ta retounen gen 20 an, 22 zan, 23 zan. Non, mande pou traka. Se traka m ap fè nou viv traka. Paske lè nou mande pou traka, n ap jwenn traka. Traka, nou pral jwenn traka. Nou pral jwenn traka nan tout entegralite l. M pral fè nou viv pèsonaj la nan tout entegralite l. Nou konn kijan traka awogan, kijan traka anmèdan, nou konn kijan traka. Nou konnen deja. E m espere nou prè pou sa, m espere nou pa prepare mantal nou ti mesye, paske traka se on nèg ki renmen trip, traka se on nèg ki m pral fè ti jwèt avè nou tou. Lè m tounen la, m pral mete po m nan pèsonaj la menm. M pral antre ladan l, m pral fè ti anmègde nou tou. Ou konprann? M pral fè ti anmègde nou tou pou nou wè bagay yo, bagay yo, bagay yo. M ka fè yo tou men. Pa gen anyen k chanje men. Wendy still ret traka la, yo panse m pa anmèdan toujou, men nèg yo panse gon bagay ki chanje, lè yo wè misye gen twòp sajès lakay li kounya, m ka di sa m vle, m ka fè sa m vle, m ka bagay. Non monchè, traka, traka toujou la, traka still ret traka. Ou konprann? E lè nou sòti, n ap wè sa. M pral fè nou viv traka. E men an atandan, nou pral a pati 1 an, se pa menm bagay poko sòti. Epi Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde ap sòti, ap sòti a pati 2 a. Paske pap gen, pap gen cheri, cheri m renmen w, cheri, bagay, pa gen bagay sa yo. Bagay dan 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 k pral fèt. Pa gen bagay cheri, bagay. Se pou sa nou pral ajoute videyo Bonnie and Clyde la sou li pou adousi bagay yo yon ti kras. Ou konprann? Paske m pa pral nan cheri, bagay, je t'aime avè nou la menm. M pa nan bagay konsa, m pa nan tete lang avè nou, se traka nou mande, traka m ap vin ba nou. M ap vin ba nou traka. But, separasyon an pral fèt nan Patwon Weekend. Pou nou vini nan Patwon Weekend. Patwon Weekend. Kisa ki Patwon Weekend? Patwon Weekend se yon evènman ke nou kreye pou nou sòti chak pwojè kounya. E la, li ka, l ap Patwon Weekend, next pwojè a, nou wè apre patwon an, se tablo a devan nou. Tout sa nou wè nan tablo yo, se bagay ki pare deja. Se bagay ki la, ki fini, se just separasyon yo nou pral fè. E Patwon Weekend ap fèt nan yon vila pandan 3 jou. E m pral chwazi, m pral chwazi 10 fanatik, 10 chinwa pou patisipe avè m. E mwen menm pèsonèlman k ap chwazi yo. E m ap voye envitasyon ba nou. E pou nou vin patisipe avè m nan evènman. Se yon evènman kote nou pral, nou pral, e ap gen plizyè aktivite, nou pral fè plizyè aktivite. Premye jou a, pa egzanp, nou pral, nou pral, n ap fè konesans. E nou gen dwa fè yon sware Netflix. Ann di pa egzanp nan premye jou a, sa se de egzanp m ap ba nou, paske m pa ka ba nou tout aktivite k pral gen yo. N ap fè yon sware Netflix, nou gade Netflix, nou bay, nou gade movie, nou pale, ou konprann, nou trip. Dezyèm jou a, nou jwe gòlf, pa egzanp. E pa pa egzanp, gòlf la son, gòlf la ap ladann. Dezyèm jou a, nou jwe gòlf. E nou pral abiye nou an patwon. Nou pral jwe ti gòlf. Nou pral enjoy nou ant fanmi. Nou pral jwe gòlf. Epi n ap fè yon pool party. E kote ke nou pral fè yon karaoke. E nou konn wè, nou konn wè ti aktivite lè moun, mwen menm m ap gen mikwo a nan men m, m parèt, m kòmanse yon verse, epi m met mikwo a devan bouch ou. Nou konn wè sa sou TikTok, ti aktivite konsa, epi lè w ou ba ou pèdi, m lage w nan pisin, ou konprann, nou pral fè yon bagay. Se konsa, se sa sèlman m rete pou m enjoy mwen avè nou. Donk m ap kreye pou m wè nou, pou nou rankontre, epi pou nou, pandan n ap rankontre a tou, fò m fè lajan. Nèg yo gen pwoblèm a fè kòb la. Yo di yo, piti sa gen, piti sa gen twòp. Bon m pa kite sijè a. Yeah, n ap fin fè, n ap fè karaoke a, epi twazyèm jou a, sa se brèf, sa se de brèf m ap ba nou. Men nan brèf sa yo, m gentan ba nou de aktivite k ap genyen. Twazyèm jou a, e n ap gen, ann di, nou fè yon piknik, oubyen nou fè yon lòt bagay, nou fè yon lòt aktivite. M kòmanse pale twòp, m kòmanse ba nou twòp bagay. Nou fè yon lòt aktivite, epi nou, nan la sware, nou fè yon sware kosta kravat, yon sware patwon. E la pral gen bagay, rete branche pou nou konnen kisa k ap gen nan sware sa. E chinwa m yo, ti chinwaz mwen yo m ap envite. 5 chinwaz, 5 chinwa. Chinwaz mwen yo m ap envite yo, bèl talon bay, janm, gade, klere. Epi chinwa m yo, gade. Nou wè jan Jay-Z avè Khaled. Men, se nan sware sa nou pral tou lage pwojè a. Sa fè premye, 2, 3. Epi 3, nou tou lage. Nou tou lage, e m ap just lage pwojè a pou nou sou YouTube. l ap free. Se pa yon bagay m pral mete ki kote ke m pral fòse nou al achte l oubyen m pral mande nou al achte l. Si nou vle achte, nou achte, paske se yon pwojè mwen fè pou nou. Se yon pwojè m fè pou fè nou plezi. E se yon bagay, apre sa, m p ap retounen sou yo ankò pou m vin nan, konprann, traka ap toujou la, men se pa sou, se pa jan nou pral jwenn li an la. Se pa jan nou pral jwenn li an la, se jan nou te mande l la. N ap jwenn li. Ou konprann, n ap tou lage pwojè a, sa k vle tande, tande, e sa k vle al achte, sipòte, sipòte. But, sa m sot esplike nou la, l ap, an menm tan, l ap live. L ap live sou yon platfòm. Sa vle di, ni premye jou a, ni dezyèm nan, ni twazyèm nan. Premye jou a, n ap mete l gratis. Epi de lòt jou yo, l ap peye. Ret branche, m gen yon aplikasyon. Kijan aktivite a se, m pa ka, yo, domaj, domaj, m pa ka fin twò, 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 twò antre nan detay yo, twò antre nan fon bagay yo, men, se yon bagay ki pral, waw, waw. Epi dorenavan, chak pwojè ap sòti konsa. Chak pwojè ap sòti konsa. N ap òganize yon wikenn. Epi, m ap envite 10 diferan chinwa chak fwa pou nou fè. Paske pa t gen sponsor avè m lè m t ap fè yo, m t ap fè bagay yo, enben se ladann m te kwè, paske se ladann ki gen yon bon kòb pou viv alepòk. E menm la ankò, menm la ankò, se yon risk. Paske depans ou fè a, depans ou fè a, se yon depans ou pral doute, chèt, èske m ap ka antre l, èske p ap gen lapli, èske p ap gen bagay, ou pral gen yon staff avè w ki omwen 20 moun. Menm lè w fè, ou ta antre yon 50, yon 60, yon 80 mil, kounya la ou pral divize l pa 20. Pa rete gran choz. Tandiske entènèt la, ki risk ki gen ladann? Pa gen lapli, pa gen solèy, pa gen move tan, pa gen pa gen si, pa gen sa. Sèl risk ki genyen, se fè lajan. Mesye, sispann pran, sispann pran, epi rann mwen sèvis, ti mesye, sispann pran inyorans nou pou konesans. E sispann pran konesans nou pou konesans. Nou vle m repete pou nou? Sispann pran inyorans nou pou konesans. E sispann pran konesans nou pou konesans. Sa sèlman m ap di nou. Sa sèlman m ap di nou. Epi moun ki, moun ap konprann. Moun ki ga ap konprann. Paske moun k ap kòmante, lè w gen 500 000 moun k ap swiv ou. Epi ou gen 300, 400 kòmant. Oubyen ann di ou gen, m pa konnen, menm si w te gen 1000, 2000 kòmant. Epi ou panse se yon bagay w ap fè, ou pa fè anyen, paske fò w fè trè atansyon. Gen 1000, 2000 moun k ap kòmante, men gen 500 000 moun k ap swiv ou. Sa vle di gen moun ki avize k ap gade w, ki pa kòmante. Sa k pa kòmante yo plis, se avè yo pou nou fè atansyon, ti mesye. Pwoblèm nou, se ke nou awogan. Se sa k pwoblèm nou, nou pa saj menm, pa gen sajès lakay nou ditou. Nou trè, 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 trè awogan. Nou trè, trè, n ap fè moun ri nou. Paske gen moun ki avize k ap gade nou. N ap fè moun ri lè nou panse, paske sa k pa avize yo, nou panse nou pa, paske yo bay, se pa avize yo pa avize nou. Yo gon lanmou pou sa k ap fèt la. Donk yo pa gen tan pou yo reflechi epi y ap, ou pa konprann. Kwa nou pran yo, nou panse nou ka manipile yo, nou bagay, nou eseye. Non. Pa gen anyen n ap ka fè. Okontrè, se lèd n ap fè tèt nou lèd. Brèf, pati 2, byento, byento, e jan m di nou an, m pa pral fè, paske m pa pral fè, m ap fè yon bon ti tan, yon bon ti tan, yon bon ti tan avè nou, e lè pati 2 a sòti, avan m antre tèt mwen, jan m abitye fè l la, e tout moun pa ka menm jan avèk, m pa ka menm jan a tout moun. Sa se mwen menm. E lè m antre tèt mwen an, se pa yon bagay m fè tankou, se just, pa gen enterè nan kanpe ap kontinye lage, ap chofe, ap pa. Bon, kiyès ki ka fè pwomosyon plis ke mwen? Odyans m gen, san pretansyon, se pa pretansyon, pa gen yon lòt, m pa wè lòt atis ki gen. Donk si gen yon moun ki te ka fè pwomosyon, se mwen menm, ki moun ki te ka push bagay li, ki te ka ap fòse, non. Paske m se yon moun tou, m se yon imen, m konn gen nostalji tou. Tankou tout moun. Se de lè m anvi rankontre avè fanatik mwen, m anvi bagay, non. Pou sa pa al afekte m, lè m fini m fè ti monnen m ap fè a, epi sa m depanse a m antre l, epi m fè ti monnen m ap fè a, epi m antre tèt mwen. M antre tèt mwen, si se envesti m ap al envesti l, m envesti l, epi m fè 1 an ap travay, m travay, san nou pa tande m, se pa paske m pa poste foto ke m p ap travay chak jou. Motè a konsa. Chak jou m nan bouf. Ou pa wè m, men m nan bouf. Laprèv, gad tablo a, gade konbyen bagay ki gentan pare. M ap travay, man. M pa gen tan pou m vin pale, pou m vin si, pou m vin di wi, men sa m ap fè, men si. Non, m pa di l, men l ap fèt. M still ap travay. M pa vin pale chak jou pou m vin di, a, tèl bagay, tèl bagay pral sòti, m pral sesi, m pral sela. Non. M pa fè sa. M pa fè sa e m pa di se sa lòt yo t fè l la se yon pwoblèm yo gen oubyen yo pa bon. Non, chak moun gen metòd pa yo. Ke chak moun rete nan plas yo, ke chak moun fè sa k mache pou yo a, epi tout moun ap kontan. Tout moun ap viv byen. E se sa nou pa vle asepte a. Nou vle mond lan ale nan sans pa nou. E se metòd pa nou an, se li pou tout moun fè. Non! Chak moun gen metòd pa yo. E sitou mwen menm, mwen pa gen chwa. Mwen pa gen chwa. Mwen pa gen chwa. M se yon moun, m se yon imen, tankou tout moun. E nostalji fèt pou mwen tou. E tout bagay ki fèt pou nou, yo fèt pou mwen tou. M just pa vle al ensiste. Ensiste a p ap itil mwen anyen. Kisa l pral itil mwen? Anyen ditou. Èske m ka al jwe? Non. M pa ka jwe. E rete ensiste ap gade fanatik mwen k ap chante mizik mwen, k ap bay, k ap di chak jou m ap gade l la, epi e mwen menm m la dèyè yon telefòn m ap gade chak jou konsa. Alafen men m just met telefòn nan la, m di fuck that man, epi m m antre tèt mwen, epi m reparèt, apre sa, lè m fè ti benefis m ap fè a, epi m antre tèt mwen ankò, m envesti paske m pa gen chwa, e konsa pou m fonksyone. E diferans lan ant mwen menm avè nou, se ke nou menm n ap travay pou lajan, mwen menm m ap fè lajan travay. N ap travay pou lajan, Didi ap fè lajan travay. That's it, ti mesye. Osi senp ke sa. Pa gen anyen konplike ladan l. E pati 2 a ap vini byento. Talè konsa. Talè konsa. E avan jan m di nou an, n ap sòti, n ap sòti. Se pa menm bagay gen pou sòti. Apre sa, Bonnie and Clyde ap sòti ansanm a pati 2 a. Se a gen chéri, je t'aime, m renmen w, n ap fè vi nou ansanm, bagay konsa. Pa tann ti, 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 ti beat a melodi, pa gen bagay konsa. Dan, dan, dan. Tann, pa tann Wendy ki t ap di vye betiz, vye gwo mo a bouch li yo, pa tann m pral fè menm bagay la. Si nou mande m sa, se ke nou pa renmen m. Ou konprann? Nou pa renmen m vre. Paske a 34 an, a enfliyans m gen kounye a, m pa ka pèmèt mwen fè nenpòt bagay. M pa ka monte pou m vin, pou m vin. Boom! M ba nou l. Apre sa, n ap fin fè l, m ap fin enjoy pati 2 a avè nou, m ap fin, m ap la, m ap prezan. Epi, pou ane a la, m ap prezan anpil paske m gen Telo k pral sòti, Telo ap sòti 3 mas, si Dye ve, toutswit apre kanaval. Telo gentan pare, e depi sou pwojè Telo a, nou pral jwenn mwen, nou pral, nou pral. Brèf, depi sou pwojè Telo a, nou pral kòmanse enjoy avè m. Apre sa, se pa menm bagay, se pa menm bagay ka sòti an menm tan ke Telo. Paske se pa menm bagay te gentan la deja. Se pa menm bagay pral sòti an menm tan ke Telo, ann di, nou ka, pa egzanp, pou, li pa pran 3. Li pa pran 3 non, pou fèt mwen, pa egzanp, paske videyo a gentan la. E m kwè Will te di l nan yon entèvyou deja. E ba yo la, ba yo la, ba yo nan. Se jis ke, se jis ke, a chak fwa l rele m, li di m, yo, ann la, yo, ou konprann, m pa prese, m pa prese, man. Se pa pou anyen, senbòl la se foumi. Foumi an pa la jis pou yon bèl twal. Tankou Chinwa t fèk lage pil foumi sa yo la, se pou yon bèl twal. Nou pasyan, nou pa prese, nou konn kilè pou n aji. N ap vini, se pa menm bagay. E pou fèt mwen, poukwa pa? Poukwa pa pou fèt mwen, epi nou lage Telo 3 mas, si Dye ve. Telo ap sòti. Telo gon pwojè. M pa ka tann pou nou dekouvri pwojè sa, pou nou tande. E pou nou enjoy li. Nou pral jwenn yon lòt Telo. Yon Telo t grandi, yon Telo ke se pa menm Telo nou te konn tande avan. Se yon lòt Telo. E m pa ka tann jodi a, jodi a, nou pa gen anpil tan, pa gen anpil jou. Nan yon 10 jou ankò, m ta sipoze mete tout bagay pou nou kòmanse pre-order. Pou nou kòmanse pre-order e pwojè Telo a, ki ka gen yon 6 a 7 mizik sou li. E n ap jwenn mwen sou yon mizik. Kote m kòmanse, m kòmanse, m kòmanse, m kòmanse. M ap kite nou dekouvri, m ap kite nou dekouvri, m pa pral pale twòp. E apre sa, m gen lòt, m gen plizyè featuring k ap sòti ane a tou. M pa ka site non yo paske moun yo poko anonse yo. Men m pa konn plan yo. M pa ka di l. Men m gen omwen, m gen omwen 4. M gen omwen 4 k ap sòti ane a. San pa Telo a pa ladann. San pa Telo a pa ladann. Apre sa, m ap lage pati 2 a pou nou nan twazyèm jou patwon wikenn nan. Jan m di nou an, e l ap sou YouTube, l ap sou Spotify. N ap just monte, nou tande, oubyen sa k vle sipòte l, nou achte l, nou bagay, se yon pwojè pou nou enjoy nou, pou nou met kas nou nan zòrèy nou, epi pou nou reviv Traka. Pou nou reviv Traka, epi pou nou trip avè m, paske m pral trip anpil, men m pral, e pa trip, m pral amize, m pral, yo. Mesye, prepare nou pou nou wè m, pou nou gade m chak jou. M konnen chak lè nou wè m, nou nève, men nou pral, ok. Pito nou tou dezenstale Instagram. Retire Instagram, e apre sa lè, apre sa n a di, kot misye ale? Apre sa n a reenstale l, nou parèt ankò. Tou dezenstale l, paske nou pral wè vizaj la, nou pral wè vizaj la ane a. Nou pral wè vizaj la ane a, apre sa, m ap antre. O, gon bagay m bliye di nou. Jeni. Jeni. Tèlman m pati agoch, m pati adwat, m bliye e rete nan tablo a. Tablo a, menm si gen bagay nou poko konprann, pa enkyete nou. E foto m te èpòt la ke m mete, m frape dwèt mwen sou li a, se pa ankenn bagay ki gen dèyè l oubyen se zen oubyen nenpòt sa l te ye a, se just pou montre nou kote plan an kòmanse. Plan an kòmanse la, epi l ap fini sou Jeni, si Dieu veut. E Jeni ap yon albòm, yon albòm kote nou pral, n ap klotire tout bagay a Jeni. E se yon albòm, se yon albòm k ap tèlman gen, bon, se dekouvri pou n dekouvri l, paske m pa ka di anyen, m pa ka di anyen. Epi Jeni pral fè nou konprann chak ti detay, chak ti jès, chak ti aparisyon. Jeni pral fè nou konprann tout bagay nèt. Jeni pral fè nou konprann chak pwojè. E poukisa sa te fèt, poukisa sa, poukisa nan moman sa se sa k te fèt, poukisa se sa, poukisa se sa, poukisa se sa. Mesye, se pa pretansyon m genyen pou m di m se yon jeni, non. Jeni an se yon, si m al di m, m ap parèt awogan si m di m jeni. M p ap saj ditou. Paske jeni se yon gwo mo. Men jeni an se yon konsèp, se yon, paske pakou a, pakou a. Mesye, ann lojik. Ki atis? Ban m ba nou defi sa. Pran nenpòt atis nou vle a. Retire Gig. Ba l pakou m pou wè. Epi kounye a, lè l rive la, epi retire Gig. Met karyè l restren menm jan avè m. Pou wè si l ap fè 2 semèn. Apre 2 mwa, si se pa sou Instagram li monte la, l kòmanse kriye. Li kòmanse kriye, apre 2 mwa, tout bagay fini, tout bagay fini. Li efase sou map la, pa gen li ankò. Nenpòt nèg ki ka leve defi a, fè l. Retire Gig nan karyè w, retire tout bagay, apre sa, ban m wè w. Enben, nou pa ka goumen kont sa. Paske menm mwen menm defwa m ap di, shit! Kòman m fè, kòman m fè, kòman m fè gen yon karyè toujou, man? E se pa fòt mwen, se paske m pa konprann li tou mwen menm. Men mwen menm tou m pa konprann li, man. Ou konprann, se paske m se yon ti bonòm Bondye bay yon kapasite pou adapte l a chak sitiyasyon. Ou konprann? Ok, se sa nou ban mwen, se sa m jwenn, oubyen se sa m genyen. Anben, m pral fè yon jan, m transfòme l an sa m bezwen an. M ap fè l, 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 m ap fè, nou ban m yon grenn pyès, m pral fè pyès la tounen milyon. Oubyen nou mete m nan yon chanm kay, m pral fè chanm kay la tounen yon peyi. Aprè sa m pran peyi a m fè l tounen yon mond. E konsa l ye. E konsa l ye. Se Bondye ban m kapasite sa pou m adapte m a chak sitiyasyon. E chak jou m priye, chak jou m di mèsi, chak jou, chak jou, chak jou Bondye fè m bese tèt mwen, epi m di l mèsi, mèsi, paske li pa bay tout moun kapasite sa. E jan m di nou an, Jeni ap yon albòm ki pral fè nou konprann tout bagay. E de long vi ou a a Jeni. E jan m di nou an, apre Jeni, lè m parèt sou tablo a, depi nou wè m fè kwa, enben, avanti a fini konsa, pa gen stage. Nèg yo t ap kontan. Pa gen stage. Men si m parèt, si Dye ve, gon ti kwèch ki fèt. Siman li pap Ayiti, paske Ayiti, Ayiti a, manman m pa gen mwayen pou m ta konvenk manman m pou Ayiti a. Li pa, m pa kwè l ap Ayiti. E ou pa janm konnen tou, m pa ka di sa, paske, bon, Jewova gran. Jewova gran, Jewova ka fè tout bagay. Gon Jezi anlè a la, k ap gade, k ka kreye tout bagay, ki ka fè tout bagay. Ou konprann, nou pap di sa. Men, Ayiti a ap on ti jan difisil. L ap on ti jan difisil. Li ka nan state la, oubyen an Frans, kote m ye a, oubyen li ka nan yon lòt, Kanada, li ka, paske m gentan gon staff solid ki Kanada, m gon staff solid ki Etazini, e Ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv. E bon, m panse la kounya, se lè pou m fè yon ti pale avè nou. E m ap pataje e vila avè nou e apre live la. Oubyen m ka pa pataje l tou, pa janm konnen, paske M oblije pataje l, ti mesye, pa fòt mwen. Pa fòt mwen. E se lè pou m fè ti pale avè nou, pou nou fè, gen lontan n pa pale, gen lontan n pa wè. Men la nou pral wè, nou pral wè souvan. Nou pral wè souvan avan m rantre tèt mwen, avan m al kache m nan ti kwen m nan, epi m kite lòt konfrè m yo fè sa y ap fè a. M kite nèg yo kreye pou yo fonksyone. Epi mwen menm lè m parèt pou m fè ti fonksyone pa m nan. Menm si ti fonksyone pa m nan toujou deranje yo, sa pa grav. Sa pa grav, fòk gen sa nan lavi. Men nou menm ti mesye, m swete nou bòn chans. M swete beton an. Met bagay sou beton an. E fè moun yo enjoy yo, men, retire stress moun yo. Epi pou nou avanse, pou nou avanse, men. Ke chak moun pote touch w ap pote a nan mouvman, pou nou fè mouvman bèl. Pou nou fè mouvman bèl. E chak moun fè yo menm, chak moun fè sa yo konn fè, fè sa yo ka fè, fè sa k vin nan tèt yo. Epi pou nou avanse, pou nou al pi lwen. Paske men, nou gen kèk tan la nou bloke. Biznis la bloke poutèt kisa? Paske nou kenbe yon sèl metòd. Nou kwè nan yon sèl metòd. Yon metòd ki la depi 40 an, 30 an. Fè mizik, fè videyo, apre sa chita tann pwomotè rele w pou fè gig, san nou pa kreye anyen. Pa gon albòm an komen, pa gen entèl fè yon kolaborasyon a entèl pou yo fè yon big bagay, oubyen pa gon, on remiz de pri, pa gon bagay, ou mete yon bon bout papye, ou di ok, entèl tèl bagay, epi yon bout papye ou mete yon afich, ou fè yon postè, ou fè yon flyer, epi ou di moun nan pou tout ane l travay la, men sa l merite. Pa gon sal, tout moun reyini, chita, tapi wouj, tout nèg met kostim sou yo. M ap pèfòme, e Fantom ap pèfòme, entèl ap pèfòme, tout nèg ap pèfòme, tout nèg ap bat bravo pou tout nèg. Tout lè yon nèg genyen, tout nèg. Ou konprann? Menm jan nèg yo sot fè l la nan Ann pran egzanp, ti mesye, pran egzanp sou bèl bagay k ap fèt yo. Nou ret la, nou ret la, nan sèl metòd, se mwen k pi bon, se mwen k ap fè, se mwen k si, se mwen k sa, se mwen k dis, se mwen k dat, e poutan anyen ou pa ye. Ou anyen. Anyen ou pa ye. Se, nou pa, nou ret, nou satire. Shit k ap fèt. Konsa nou ye, konsa. Anyen de nouvo. Menm bagay yo. Menm bagay yo. Pa gen yon bagay pou ti jèn. Men menm, m pa gen pretansyon pou m di m fè, pou m al di wi, m se si, m se la, men si se pou kreye, si se pou kreye, si se pou kreye, wi, Wendyy kreye. Wendyy kreye. Ti jèn k ap vini ki pran m pou egzanp lan, li ka di, ok, men m pran egzanp sou Wendyy, Wendyy te vini, li te sa o debi, bagay yo pa t twò fasil pou li, li met pye l atè a, li pa gade, li met tèt li dwat, li fokis. Epi l fè sa, kounye a l vin la, men lè l vin la, men malgre kounye a la, aktyèlman la, karyè l restren, li pa gen bagay pou l fè, gade sa l kreye. Si l fè l, m ka fè l tou. Ban m eseye fè sa tou, ban m eseye avanse tou. E ban m pran metòd misye a. Ban m pa al gade gig la, paske gig la vre, jan misye di a. M konnen n ap gade m la, n ap di, kèt, men misye gen rezon vre, men, paske, men, e fanatik yo egzijan. Lè w fè yon ti 5000 dola, lè w parèt fòk ou Gucci, fòk ou, ou konprann, fòk ou pretty boy. Epi lè w rantre lakay ou, bil la rive fap, fap, fap. Ou di, shit, man. Pou di m pa ta retounen Gucci sa, pou di m pa ta, pou di m pa ta. Hey, moun fou, n ap fè ilizyon, man. Yo, mesye, ann met may, ann met may, ann fè gwo bagay. Ann fè gwo bagay. Entèl met a entèl li fè sa, oubyen entèl parèt li fè sa. Entèl parèt li, ok, li kreye sa, epi sa pa t gen sa, sa, lè l fè l, li rapòte l tan. Li rapòte l tan. Se pa spektak epi ou vini kreye yon ilizyon, bagay, mete mantalite nou an imaj. Mantalite, menm mantalite nou gen an, nou pran, nou mete an aksyon. Se pa an imaj m ap di nou, an aksyon e an imaj. Menm mantalite yon gwoup ayisyen met ansanm pou eseye bloke yon ayisyen. Epi nou mete l an aksyon. Sa sèlman nou fè. Shit k ap dou. Anyen ankò nou pa fè. Nou pa kreye anyen, nou pa gen anyen de nouvo nou fè. Se just ti mantalite nou an nou pran epi nou mete l an aksyon. Epi n ap tounen an won. E Ann fè ti pale. Li lè pou n kòmanse pale. Fò m pran Telo tou, pou Telo pale de pwojè a. Telo! E kòman, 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 kòman? Telo. Sa gen la. Tololo, tololo. Sa gen la. A pase. Sa k ap fèt? A pa nou, a pa m wè nou la. W ap fè koze. Kòman misye gra, mesye, gade tete, mesye. Nèg ap byen, w ap byen fè l dèyè a menn. M ap granmoun menn. E sa m wè la, e? E pa granmoun. Ide a se te yon albòm, se te fè yon albòm avè l, men moman pa moman albòm, n ap lage, n ap lage yon EP, yon EP 6 mizik. E m t ap di moun yo talè a, yo pral dekouvri yon lòt Telo, yon Telo k grandi, yon Telo. Entèlijan, bon, y ap gentan ekri. Y ap konprann, y ap konprann. Pwojè a rele. Y ap gentan konprann. Chak lè m antre sou yon beat, m di l. Y ap konprann. Pase pale m pral pale. Ou pa bezwen di l. Y ap konprann. E videyo nou an preparasyon, nou pral, n ap jwenn Telo, n ap jwenn Telo. E pa menm jan nou pral jwenn Telo, nou pral jwenn Telo an imaj, an chè e an os, an dan, an pretty boy, an locks, lage sou figi, dread lage sou figi, an min mare. N ap jwenn Telo, poze, n ap jwenn Telo, n ap jwenn yon bèl pwojè, m pa ka tann pou nou tande pwojè a, menm jan lè l voye l ban mwen an, lè m tande l, efè l fè sou mwen an, bon m gentan konnen l ap fè menm efè a sou nou. Nou pral jwenn bagay, n ap jwenn anpil bagay. E sinon pale moun yo panse nou pa travay, nou menm fè silans. Sinon pale moun yo de ou menm, sa w regle? Ah bon. M panse moun yo konnen m deja, e men sa m regle bon. M di w prezante w, sa w regle men apre pwojè a, apre bagay, sa k gen, sa w ap regle. Bon apre pwojè a, nou toujou nan bouf lan tout lasent jounen, nan bouf la tout jounen, ap eseye kreye, eseye chèche, eseye wè kisa n ka pote kòmsi ki diferan, wè sa m ap di w? Ap eseye swiv yon seri de bèl egzanp nou gen devan je nou, ou konprann? Pase jan w di l lan, m t ap swiv ou, ou di ke biznis lan li satire, e se vre. Li satire. E m panse, moun yo kapab wè sa tou, depi w pote yon bagay ki genyen deja, li difisil pou w atenn objektif ke w bezwen an. M panse ke moman se pou nou kòmanse chanje mòd biznis nou genyen an epi pou nou prezante lòt bagay. Alèz. Alèz sou sa n ap travay, e sou aprè pwojè sa ou konnen nou gen lòt pwojè pou nou travay, n ap travay sou yo de ankò paske pafwa lè moun yo wè ke mwen menm mwen fè yon silans kòmsi m pa soti pwojè, se pa mizik m pa genyen men sa m te ye yè a, m pa ka li jodi a. Telo m te prezante nan men Lolo a, m pa ka prezante menm Telo a ankò, m pa ka fè l. Ou wè sa m di w? M pa t santi m alèz pou m te fè l. E sa fè, nou gen ti pale nou nou te fè, epi nou jere sa n dwe jere, ou wè sa m di w? Men li lojik tou, li lojik pou avanse men ou pa ka rete menm Telo ou te ye a, menm bagay ou te konn fè yo pou w refè yo. Ou ka revini. Pase pafwa, Fanatik yo, m konnen yo anvi tande. Ou wè sa m di w? E sèl yo pa bezwen konnen, fè yo tande w. Men, yo pa konnen ke ou menm gon jan pou planifye sa, pou vini. Paske si m vini a Men Lolo on jan, nou te kontan, I'm back, m te renmen akèy la, men si m vini menm jan ankò, menm prezantasyon m te bay la, menm jan m te, nou menm ankò nou pral kritike m. Fòk sa m ap ban nou an, fòk nou di, ah, misye, fò m voye n al pale, pase m konnen nou renmen pale. Oblije vire bagay yon lòt jan. Non, se pa fanatik yo t pa konprann non men. Si se pou chinwa yo, si se pou chinwa yo, nou te mèt lage chak 4 an si n vle. Pase yo gen bagay pou yo tande, yo gen bagay pou yo tande, yo pasyan yo menm. Se pito moun ki pa, ou konnen, fòk gen tout bagay yo nan mond lan. Ap gen moun ki renmen w, moun ki pa renmen w, k ap eseye pran fòs ou pou yo fè l parèt pou feblès, pou yo ka, ou pa konprann. Men, ah, e fòs yo, bon, mwen menm, kòmsi, men, gon epòk kòmsi, lè w wè. M espere w menm jan avè m, m espere w menm jan avè m, m ap tou di w sa live pou tout moun bay, m espere w menm jan avè m pou objektif ou konnen menn. Ou gon bi. Se li ou.